Li gen yon montan ki estime a 55 milya ewo. Li konte plis de 1500 concept store. Nan lane 2018, li rapòte plis de 22 milya dewo. Zanmi entènèt, nou pral pale de Adidas. N ap tounen. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl pa w la ki se CS Bèl Antèn Enfo. Pa bliye depi nan entwodiksyon nou te di w jodi a nou pral pale de Adidas. Adidas, yon mak ke tout moun renmen, yon mak ke tout moun apresye, yon mak ki koni atravè lemond. Adidas se yon firm oubyen yon antrepriz endistriyèl ou komèsyal almand ki te fonde an 1924. Endistri sa a te fonde pa de frè. Premye a se te Adolf Dassler e dezyèm nan se te Rudolf Dassler. Nou kapab di se te donk yon fabrik familyal tou senpleman. Yonn t ap pwodui epi lòt la t ap vann, elatriye. An 1930-1940, te vin genyen Dezyèm Gè mondyal. E nan epòk sa yo, de frè sa yo te vin divize. Jiskaprezan, nou poko jwenn ki koz ki te pèmèt ke yo te divize. Lè n jwenn koz la, n ap pote l ba ou nan yon lòt videyo. Ebyen, Adolf te toujou rete nan Adidas, epi Rudolf te vin kreye yon mak ki se Puma. Puma ankò se yon mak ki anpil moun renmen, anpil moun apresye. Si w pa t konn sa jodi a, moun ki te kreye mak Puma a, se li menm, li se frè Adolf ki kreye Adidas. Alepòk, Adolf te gen yon ti non jwèt ki se Adi. Adi, se non jwèt Adolf, epi se la tou mak la, non mak la pral soti ki se Adidas. Das la pral soti nan siyati Adolf ki se Dassler, ki pral bay Adidas jounen jodi a. Si w pa t konn sa, jodi a w tou konn sa sou chanèl nou an. An 1949, se dat mak la pran ofisyèlman non Adidas la. E se dat ofisyèl sosyete a tou. Adidas gen syèj sosyal li oubyen baz li a Herzogenaurach, yon vil nan peyi Lalmay. Adidas genyen kòm slogan ki se Here to Create. Sa vle di yo la pou yo kreye. E y ap kreye vrèman. Majorite mond lan konnen Adidas sou 3 band, sou mak 3 band. 3 band li yo ki fòme sou, nou kapab di sou fòm paralèl. Si w ap gade nan ekran w ap wè yo. E se yo menm tou ki fòme logo a. Jodi a Adidas nou kapab di li gen 4 logo diferan. Premye logo a li te kreye an 1967 e katriyèm logo a li te kreye an 2002. Nan ane ki sot pase yo, Adidas te reyini avèk 25 nan anbasadè li yo. Pa bliye, tankou gwo antrepriz sa yo, yo genyen anpil, anpil, anpil anbasadè. Anbasadè k ap reprezante yo nan mond foutbòl la, nan foutbòl, anbasadè k ap reprezante yo nan tenis, nan baskèt, anbasadè k ap reprezante yo nan mizik, elatriye. Ebyen nan ane ki sot pase yo, Adidas te reyini avèk 25 nan anbasadè li yo nan dènye piblisite li ki rele Calling All Creators. E anbasadè te sa yo te soti nan mond foutbòl la tankou Messi, Paul Pogba, David Beckham elatriye. Yo te soti tou nan mond mizikal la, nan mond tenis la, elatriye. Nan spòt sa a, Adidas te pwofite byen evidaman pou l mete an avan dènye inovasyon li yo kòm la semelle Boost. Se non modèl la, la semelle Boost. E chosi li yo ki kreye apati de pwodui ki soti nan kontinan Oseyani, ou ankò la Future Craft 4D, ki se premyè chosi haute performance ki ekipe l de yon semèl entèmedyè ki fabrike avèk yon rezin polimè ki sansib a la limyè. Adidas se yonn nan de lòt mak, e lòt mak la ki se Nike, ki te chose a 90,7 pousan 736 jwè ki te patisipe nan koup di mond 2018 la. Se yon gwo bagay wi, gwo koze. Pa bliye nou te di w sa nan entwodiksyon an, Adidas genyen plis pase 1500 concept store e li genyen yon montan ki estime a 55 milya ewo. Nan lane 2018 sèlman li rapòte plis de 22 milya ewo. Se la ke nou mete fen nan videyo sa. Ou menm ki renmen travay sa, ou menm ki renmen travay la pou ankouraje nou, mete yon like, epi fè yon kòmantè, epi pataje videyo a, epi abòne avèk nou si ou renmen travay k ap fèt la. Mèsi anpil, babay tout moun. A la pwochèn.